Bonswa, bonswa medam e mesye, bonswa, se Patrick Amazan k ap antre lakay nou, m ap di nou kòman nou ye, kòman tout aktivite yo ye. Ebyen, kòm nou konnen deja, m toujou pote enfòmasyon pou nou a bou pòtan. Ebyen, jounen jodi a, sa k pase, se school bus driver, chofè k ap kondwi school bus nan lakou New York, ki nan hot seat jounen jodi a la, ki tonbe nan gwo pwoblèm. E m ta swete ke tout moun kapab alavangad, espesyalman chofè, e avèk matron, escort, e moun ki, medam oubyen gason konn fè djòb sa yo tou, ki ede timoun lan lè l ap antre nan school bus la, nan otobis lekòl la, oubyen l fè timoun nan antre, li asiste timoun nan lè l ap antre, lè l ap desann, oubyen escort la tou konn fè travay, wheelchair, si gen moun ki, timoun ki andikap e ki itilize wheelchair, ki ede asiste chofè a nan desann chèz la, chèz woulant lan avèk monte chèz la nan otobis la, nan school bus la. Ebyen, jounen jodi a, sa k te pase, te gen gwo pwoblèm, kote ke, kote FBI te foure pye li nan chache fouye zo nan kalalou, e te gen 2, swa yon private company ki te bay, ki te siyen youn nan FBI agent kòmsi clearance ki te bay chofè a nan tcheke rekòd chofè ki te siyen fè fo siyati FBI ajan sa a, kote ke li pa janm gen knowledge ke li te siyen papye e pou te kapab bay chofè a clearance, 2 chofè pou li te travay nan youn nan private company yo. Kote ke yo te adrese pwoblèm nan avèk Depatman Edikasyon Nasyonal, e an palan de Board of Education, ki te foure pye l byen lwen nan sijè a, kote yo di ke yo pral regle pwoblèm sa a, kote ke gen chofè ki te gen criminal record ki t ap travay, kondwi timoun school bus, ki pa t acceptable, ke wo ofisyèl Depatman Edikasyon yo pa t kontan, kote ke yo te pwomèt ke y ap ranje pwoblèm nan, kote ke nou te kapab wè nan mwa pwochen yo te gen yon pakèt, e nan mwa ki sot pase yo la, te gen anpil chofè, anpil konpayi, yo te vin fè fingerprint yo, yo te tcheke pwent yo. E se pa la pou konnen si moun nan komèt ak kriminèl, si moun nan te dwat nan sosyete a. Ebyen, sa Patrick Amazan nan chache fouye zo nan kalalou, mwen jwenn yè swa ke, nan done ke mwen chache, paske m te bezwen done yo, kote ke yo te vin kòmanse an atandan gen 35 chofè yo pral voye sou ban touch, medam e mesye. Ebyen, sa yo te vin dekouvri gen chofè yo, se swa yo te gen pwoblèm konviksyon sou domestic violence, yo te gen pwoblèm child support, unpaid child support, tankou ou konnen depi lontan, si w dwe prèske 5000 dola child support, ou pa sipoze ap travay, lisans ou ta kapab sispann, medam e mesye. Ebyen, ou gen ka tou kote ke chofè ki gen warrant, ki te gen lòt ak kriminèl avèk lapolis, kote ke ki te undercover, kote ke konpayi yo pa t gentan tcheke sa. Ebyen, jounen jodi a, chofè sa yo sou ban touch, gen prèske 35 driver an atandan, an atandan ke envestigasyon ap kontinye pou yo fè konnen konbe chofè ki genyen conviction record epi ki dèyè volan school bus, k ap kondwi school bus nan lakou New York, medam e mesye. Ebyen, lè mwen tande sa yè, m trè etone, paske aktyèlman la, gon fayit, gon karens kote ke gon pwoblèm nan afè pou yo jwenn chofè, epi sa vin mete zo nan kalalou, mete abse sou klou lè ke ou vin pèdi, e ou pa ka jwenn chofè, lè fini w ap pèdi chofè anplis, paske aktyèlman la gen chofè, se 2 wout y ap fè pou kouvri, ede konpayi yo akomode kontra sa ke yo te siyen, kote ke pou kapab bay pèfòmans nan zafè pèfòmans pou yo kapab mennen timoun yo lekòl, kote ke pa sipoze gen okenn timoun ki rete pa, paske pa gen school bus, etsetera. E paske lè Board of Education ba w kontra, ou kapab fò fulfill tout les normes et disciplines ki gen nan kontra. Ebyen, jounen jodi sa, chofè sa yo nan gwo pwoblèm. E an atandan, nan mwa k ap vini yo la, si gen plis detay, m ap fè nou konnen. M kwè sa se le début, se poko end of this investigation, medam e mesye. Alò, kisa n ap avanse pou nou di? Ebyen, jounen jodi a la, n ap fè w konnen gen yon nouvèl ki soti yè, kote ke California, nan jou k ap vini yo, prale eseye wè si yo kapab chaje moun pou moun k ap tèks nan telefòn. Se di ke depi w chaje plis, w ap tèks plis nan telefòn, ebyen, gon surcharge k ap vini nan telefòn bill ou. Ebyen, m kwè sa se yon fason ke pou kapab fè moun yo redwi nan tèks ki koz, paske gen anpil moun k ap tèks lè y ap kondwi. M kwè sa kapab ede a redwi yon seri de fatalite, aksidan pandan moun ap kondwi. E se pa kòb la pou wè. Bon, se yon taktik pou mwen, se yon jan de taktik y ap itilize pou moun nan. Paske tank ou plis tèks, y ap chaje w plis kòb. Se sa k fèt nan California yè, gon lwa yo pral pwopoze sou sa. E ke nou kwè ke lè lwa sa yo pase, gen dwa gen lòt state, lòt eta ki kapab follow e swiv e jan de lwa sa yo, e sa fèt anpil, yon lwa konn kòmanse nan yon state epi l kontinye nan lòt state. Epi ankò, sa nou gen ankò, nou genyen yon zanmi nou nan lakou Bwouklin ki rele Mama, bon zanmi m depi Ayiti, nou leve piti, rele Marlene, ok, Marlene, silvouplè, m ta mande nou pou nou ankouraje l aktyèlman la, chak ane l fè biznis pa li, e biznis kremas, epi l vann kremas, li vann boutèy tranpe, tankou m ta di w, yon bagay ki rele lanni, asosi, asosi tranpe, se bon bagay, mwen menm m toujou achte l nan men li, e kremas la menm se mèvèy, m kwè l fè plizyè kalite kremas, li gen kremas grenadya, li gen regilye kremas. M ta renmen mande nou pou nou sipòte Marlene pou mwen. Nimewo telefòn li se 646 905 79 14. 646 905 79 14. Se yon bon moun, jèn moun ki trè, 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 trè nice, trè de byen, k ap vrèman trete nou avèk respè, avèk, se yon timoun ki toujou ap ri. Ou konprann, ankouraje li nan biznis la, paske se pa premye fwa, li gen nenpòt 5, 6 an l ap fè biznis la. E bon kremas, e ou gen dwa pase nan kèk barbershop nan Brooklyn nan, y ap di w ke manzè fè bon kremas chak ane, epi l pa chè tou. Ok, nou kapab rele l nan telefòn sa, se 646 905 79 14. Epi m ap voye logo a pou nou, pou nou kapab wè li. E paske Mama, bon bagay, Marlene, bon bagay. Paske lè w achte l nan men l tou, se bon zanmi, moun ki renmen fè zanmi, ki renmen tout moun, ki trete moun byen. Ou konprann, m ta renmen nou ba l kòl la, ba l yon apèl jodi a, 646 905 79 14. Paske m konnen m gen dè milye de moun k ap tande mwen, m konnen ke lè Patrick Amazan di nou yon bagay, m kwè n ap ankouraje, epi n ap ede m tou nan lè m fè yon ti komèsyal pou moun, pou nou kapab ede moun nan tou. Mwen menm se pa komèsyal peyi non, e moun pa mwen, e depi a 6 an nou grandi ansanm Ayiti. So, se tankou se yon fanmi nou ye. Mwen se te Patrick Amazan, pou Patrick Amazan Entertainment, m ap di nou pase yon bòn jounen. A la pwochèn, medam e mesye. Bye.